Franchman, m poko janm wè yon jèn gason sanwont. Sanwont pou kisa cheri? E nan yon rankont m te ye, ou konnen lè, abityèlman lè w nan rankont, fòk telefòn ou sou silans. Epi li gen odas l ap di m nan rankont. Nan rankont w ap vin a 6 è? Cheri, sa pran anviwon 1 è 30. Talè m desann tele a. Paske franchman m kòmanse dekontwole, m pa konprann sa w ap vin di m la. Pa èske pou gentan moute w konsa. Mwen di w se nan yon reyinyon m te ye donk. Figi li. Ay. M pa ka pran apèl lan, ou konnen telefòn mwen sou silans, m pran apèl ou. Ou panse pandan m nan reyinyon m te kapab dekwoche apèl pou m ap pale? Ok ban m di w se moman sa menm ou nan reyinyon an, lontan ou pa t konn vin a 6 è. Genlè w pa wè kilè l ye la, gade konbyen apèl m ba ou. Cheri, mwen apèl yo, mwen apèl yo. Eske oparavan se konsa w te ye non. Men sa k fè w vin chanje la menm, di m. Pa kont, avan m pase nan rankont lan m rele w. M rele w m pa jwenn ou. E m gitan lè a. Kiyès ou pa jwenn nan? Bon, epi w bay manti M rele w fòn ou pa sone. M ale nan rankont lan, e m te met telefòn mwen sou silans, epi lè w rele m nan m pa ka pran l. Men mwen apèl lan. Cheri, ou konn sa m di w lan fò w kwè m. Ok, m pa gen pwoblèm non. To ou ta m ap dekouvri rankont sa. Paske w toujou nan rankont, lè w pa nan fèt, ou nan sesi, ou nan sela, franchman. Ah cheri, bliye, bliye bagay fèt sa, se yon bagay ki te pase deja, w ap tounen sou li. Ou konn sa k W ap reveye chat k ap dòmi. Men depeche m pale. Ou konn sa k pi di a, avan yè m padone w. Jodi a w tounen fè menm bagay la ankò. Ou pa menm wont menm. Ou tounen fè menm bagay la ankò. Ok, kisa w vle m fè avè w menm? Cheri, kòmsi w pa kwè m? Kisa pou m di w la pou w kwè m? M di w nan yon reyinyon m te ye. Kisa pou m di w la pou w kwè m ankò? M pa sou ou. Franchman, pa manyen m, pa manyen m. Franchman, m dekontwole, pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m nan, m ti kò m pou gate san m plis. M di w pa manyen m, ranje kò m ak bouch an. Oh, ou te pa ka pale avè m? Sa ki pale avè w m ye? Se yon lòt pwoblèm ou genyen oubyen se nan reyinyon m pase an? Ranje kò w mwen mesye. Yon pwoblèm ou genyen. Si m pase yon jou avè l. Li retounen se yon fache, fache, fache. Paske m sot nan ti rankont mwen la. M byen pale avèk papi la. Talè m pral marye. E ou menm w ap fache. Si w te konnen, pito w te kowopere. Jezi, Jezi, Jezi. Pa ou menm non papa. Nèg la m poze w konn ekri mwen m ap jere mwen. Dènye moman nou kreye papa ou manke m wi frè. M konn se te ou ta bay kout vant. Ou wè kòl nan kou m men. Bagay m konvèti, bagay yo chanje kounya. Bagay yo kounya se legliz men. Yo! Fò dwat. Fò mache dwat. Kòm gen dwa gen granmoun nan zòn nan k ap tande m ta di w al lave sa pa konn lave a wi men. Kounya. Bondye renmen w apa. M di Bondye pa t janm pa t renmen m. Tout lè w te nan krèy la Bondye pa t renmen w menm. Tout lè w konn al nan krèy la Bondye pa t janm te renmen w. Sa son lòt bagay. Bonswa, bonswa, sa k gen la? Kòman ye la? Poze, bonswa. Yeah. Ou ti fè kaka mesye. Legliz wi chè, ou pa ka mache avèk ti bout rad sa ankò. Oh, sa k pase baby? Pastè a di m konsa ke lè w antre legliz ou son lòt moun. E mwen non kèk rès moun li manje bò lakay li manman jodi a l vin nan yon sèl bagay levanjil. Ou pa t janm panse manje kay vwazinaj te bon? Chè, sa k gen la? Bagay yo chanje nan menm wi. Se pa de sèks, ou konprann? Se aprè maryaj. Ou wè la son lòt moun ki la. Ou panse m pa vin pou diskisyon la non m te byen bezwen nou tout la men m jwenn nou de kanmenm. Li bon? Bezwen nou gen dil pou nou, gen krèy pou nou, gen fanm pou nou. E pa bagay krèy, yon bagay ki pase nan baz la ou konnen. Yon bagay ki pase nan baz la ou konnen fò m di nou sa. Ou sonje ti dam Jolikè te avè a? Men l konn Jolikè plen fanm, Jolikè pa gon fanm fiks non ba li yon pitit la. Ti fi li te kouche, li te pase sòs pwa, m tande l te demonte anba ti vant li an depi lè sa l mawon. Jolikè. Se pa vyole Nikita a? wi, Nikita. Kote, m pa wè Nikita. Mesye, fò m wè ansanm avè l pou m ka ba l levanjil la. Jolikè ansent tifi a wi, lage l nan lari. Tifi an pa gen kote pou l rete non, nan lari l ap dòmi. Men, nan mouda l l ap chèche Jolikè l la. Sa Jolikè fè? Li ansent tifi a, li lage l nan lari. Nan peche l mesye, mesye l ap viv nan peche a toujou. Antouka, mesye pa la Jolikè tande, m pa konprann sa l fè tifi an pa bon. Nou menm nou pral pale a Jolikè. Jolikè repanti. Sa nou pral pale avè l Dave, li bon pou n pale avè l. Se zanmi nou li ye. Dayè Jolikè pa zanmi m ankò, m pa gen anyen m pral di a Jolikè mwen menm. Jere bagay Jolikè, Nikita, ou menm lòt ankò. Ou wè chak moun fè chemen yo. Misye konvèti mwen m tou ret nan kay mwen, Jolikè gwòs mwen m ni mawon, kounya chak moun fè chemen pa yo, m pa byen konn afè Jolikè, Nikita, sesi sela, bagay sa yo pa gade m mwen menm. Nikita sa fò m ri ansanm avèl pou m bal levanjil la. Bal levanjil ou pa w, kounya ou vin ak yon sèl bawòl levanjil. Mwen metel la, mwen metel lakay ou a. Alo chéri Alo chéri Papi Alo Alo Bebe alo Apèl pa pran non Di papi l pa pale. Si m te gen kote m t ap pran l depi lè m te rankontre l nan lari an m t ap pran l m t ap mete l lakay mwen. Antouka, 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 ou mèt ale, e depi nou wè Jolikè, men m ap ba l la bòn nouvèl, depi m wè Nikita tou. Pale avè l wi, depi m toujou fache, toujou kòmsi w pa ka fè l. Lè de fwa sa yo, pou Jolikè di w ye, fò mennaj ou a veye l avè w wi nan baz. Mwen menm, m pa gen mennaj mwen menm, e krèy m ap mache nan Pòtoprens, Pa bliye non. Sa m fè mennaj? Aksepte Jezi wi. Wi m ap fè l cheri, fò m al jwenn ou pou m marye. Enben ok. Ale. Se bagay sa w ap di nou an. M di nou non mesye. Ou gentan gate jounen m a kaka bagay Nikita l la sa yo. W ale? E pa ale m ale sèlman. M te ka disparèt m tonbe lakay mwen. Depi lè manzè nonmen non Nikita Jolikè a m t ap gentan tonbe lakay mwen. Fanmi m ale tande bay levanjil la nan zòn nan tande. Pa bliye aksepte l tou non ou menm. Mwen menm? M gen 7 krèy pou m fè avan lè m fè 7 krèy sa yo si m pa mouri m pa wè sa m ap fè. Enben ok frè. Bon, Nikita, Jolikè, an al ba yo le levanjil wi la. Ok. Konprann bagay sa. Kounya m konprann wi. Sa fè ou men wa banm pwoblèm konsa wi. Ah non non sa yon bann ti kè ladan. Banm pran nimewo a. Kòmsi m pa ka kite non an fòm pran. Depoze telefòn nan la. Humm! Franchman m pa ka imajine bagay sa. Èske se mari pa m nan k ap fè m bagay konsa? Hein? Se Nounous sa k ap pran tout tan l lan la a? Ah! Sèl kou mari m chanje sou mwen? Hey! Senyè. Humm. Cheri, ou vini. Dakò cheri. Konsa menm? Hey! E nou sak fè Romero pa ka ret lakay la anvan yon tande l gon fèt li pral ladan, vini a lè l vle, lap banm manti. Bon map rele marim m paka jwenn li ki zen sa. Banm tann li ma rele. Sista. Oh frero, dat m pa wè w. Sa k gen chouchou? M pa wè w non. Sa wi. A pa di chak jou m wè w sista e bèl w ap vin pi bèl, w ap vin pi gwo. Sa k pase? Ou konnen, sa ka fèt menm. Ah, m konnen m la cheri. Ou konnen Ki mirak ou vin la? Ou konn ki vant pou voye? Madanm mwen, madanm mwen ki ta fè m vin la se m prèske mwen mwen. Gen 4 jou depi m pa tande madanm mwen. Ou konnen papa m fenk ale, moun sa yo toujou nan kont. Mwen menm tou m pa tande l non. Ou konnen m pa tèlman. Ah, m konnen. Paske m pa tande madanm mwen e kounya m oblije. M te nan zòn la e m t ap pale ak Dias anba a la. La m te kite misye e m di m tou rive la pou m konnen sa k pase depi m konn si w pa tande l se yon pwoblèm ki genyen. M pa tande l, m pa tande papa m tou. So, m ap eseye rele pou m konnen. Papa m nan tèlman fòkè l vin la e pa de cho l pa mete m la. Ou pèdi kontwòl ou men ou nan kay la, l al travay vin a lè l vle. Hein? Lè se pa zanmi k envite l nan fèt, son non m pa ka kenbe bagay sa pou Oh! Nou ap pale la. Poukwa m pa ta rele Kaline? M sonje Kaline t ap pale yon bagay konsa avè m. Pa met pye m nan dlo cheri. M rele Kaline. Petèt l a di m sa m a fè. Men, m ka kenbe bagay sa konsa. Alo? Oh, Kaline kòman w ye cheri? M anfòm wi madanm e ou menm, dat m pa tande w. Oh, pitit oh, nou pa tande vre non. Men jodi a pitit m rele w la ou gentan konnen si m pap di w m ap ba w. Ban mwen non, ban mwen non, sa k genyen madanm? Hee, sa k ap pase lakay mwen la w konnen l? Oh, vòlè antre lakay ou? Pito se te vòlè, pito se te vòlè. Sa k pase menm, esplike m madanm. Romero te konnen te dous la cheri kounya la map chèche kontwòl Romero m pa ka jwenn. Li kite kay la? Kite kay? Li pa kite kay non. Romero vin chanje sou mwen toudenkou. M konnen l cheri. M konn granmoun sa kiyès li ye. Mè wi. M ap eseye rele papa m pou m konnen kòman li ye e m ap fè w konnen. Sa sa w di menm sista? Ou tande m la? W ap kale kò w ti mennaj la genlè sou kè w a pa vre? Figi a pèch wi sista. Ah ou konnen m ap gade sa l ka fè. Ooh monchè Antouka sista m te byen anvi wè w tou wi men w konnen m pa ka annik vin lakay ou san m pa di w konprann jodi a m oblije fè sakrifis la e m konnen w pa chita dèfwa. Bon enben ok chouchou si w wè w ap pale avèk madanm mwen mwen bebe w a di m enben ok baby dakò cheri. E sa m te ka fè l vin la? Lè l pa wè m vin la, lè madanm li pa la. Ay, bon, men m ap rele mouche a, l pa ban m reponn apèl la. Apre sa, l pral vin ban m yon pawòl kenbe. Rete m rete m wè yon apèl monte sou telefòn li, yon sèten de Nounous plen kè ladan l. M pa ka konprann bagay sa, nèg mwen pa gen tan pou mwen ankò cheri. Menm lanmou Romero ap fè avè m, li distrè. Enben, m pa konnen w kòm moun legliz, ni m pa konnen w ou bagay ki fè la. Si w ap pase yon lòt kote, di m w ap pase yon lòt kote. Pitit, rele m rele w la, paske ou te gon moun ki te fè yon bon travay pou ou, sonje w t ap pale m de bagay sa? Genlè pito w mennen m kot moun sa wi paske m pa gen lechwa non. M pa m pa m pa konn priye ou konnen sa m ka fè a m a fè l. Enben ok madanm, m ap voye nimewo a ba ou, w ap rele li, epi l ap ba w adrès la w ap vin kote l. M pa bezwen vin kote w cheri. E pa w al kote moun nan, l ap ba w adrès la pou w vin kote l, e pa mwen non. Ok cheri, m prale pou kont mwen epi m ap di w sa k tonbe. Enben ok madanm. Pa ranse avèk vakabon Pòtoprens. Mwen menm, m menm vin Pòtoprens se chèche m vin chèche cheri. E konsa vakabon sa yo ye wi. Depi yo wè moun gen fwaye yo tou bezwen kraze fwaye yo. E nou al dim sak tonbe sèm. M ale. Oh enben ale non sèm map mete w sou kou. M ale map voye nimewo a pou kounya. Pa gen pwoblèm ma chérie mèsi. Ok. Fè yo konn moun cheri. Evre, m te vin pòtoprens se chèche m vin chèche pa bay m te vin bay li menm. Pa gen kenn piyay m pral bay. M pral kite maryaj mwen an kraze konsa. Bon konnen m. Al regle afè m tande. Alo? Nounous kòman w ye? Mwen byen e ou menm? A m apèn sot travay la, m apèn sot travay la e soti m ap soti la ankò e m pral regle yon aktivite. M apèn sot ap panse avè w la. Ou te rele m? A wi? M pa wè sa paske m te just parèt epi m soti toutswit. Ok. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm, donk ann rankontre nou, ann rankontre nou e nan restoran kote nou te wè avan an. Lè m ap soti la, m ap tou pase kote w. Sa w panse? Anben ok. Ya, ok. Li rele m. Ok. Sa k fè m wè telefòn nan sou tab lan?